Ou bezwen pete yon ti diskisyon wi. Men 3 kesyon, 3 kesyon ou pral poze l, nenpòt jan l ta reponn l ap fè zen. Ou anvi fè zen avè l? Ok, bon mete w la. Premye kesyon, ou prefere bo m pou 10 dola oubyen pou bo yon lòt fi pou 10 milyon dola? Wè kesyon sa a, wè kesyon sa a. Kesyon sa pral montre w èske lajan ka rivalize avèk relasyon nou. E l pa gen dwa pataje 10 milyon dola pou l, kote l pral di w, oh m ap bo lòt fi a m ka pataje l avè w. Manti! Dezyèm kesyon, ou prefere pa t janm rankontre m oubyen ou prefere twonpe m? Kesyon sa se yon kesyon ki pa gen bòn repons ditou. Li pral di li te prefere pa t janm rankontre w, sa vle di nan moman la, gon bagay! Li pral prefere twonpe w, sa vle di la, woo, menm mwen m pa konn kisa m t ap reponn. Twazyèm epi dènye kesyon, si tout moun ta wè m lèd, tout moun ta wè m lèd, fanmi m, fanmi w, tout moun nèt vin wè m lèd, èske w t ap toujou ret avè m? Kesyon sa pral montre w èske lanmou l lan ale au-delà du physique. Èske opinyon lòt moun ka enfliyanse lanmou ke l gen pou ou?